Bonswa, Ruthie. Bonswa, John. Kòman w ye? Anfòm. Sa fè lontan n pa wè. M la wi, m kache. Ou konnen telefòn mwen dechaje, so m pa ka tonbe ansanm avè w. Telefòn mwen te kraze depi lòt jou, ki fè m pa t ka tonbe ansanm avè w. Men m toujou anvi wè w, se jis ke ou konnen paran w jalou, bagay sa yo, m pa ka al lakay ou. Menm mwen menm tou wi, John, m pa ka al lakay ou non. Kòman w ye menm? M anfòm cheri, m sèlman ap panse avè w. E vre? Wi. Oh, John, pou dat m ansanm avè w, ou pa janm mande m goute. Oh, cheri, m p ap gen kè pou m wè se mwen k ap goute. Oh, ou gen kè kòman sa? Se pa mennaj ou m ye? Wi, se mennaj mwen ye, men m pa ka goute. Bon, nou gen lontan nou pa wè, ou p ap gen kè? Non, m p ap gen kè, m p ap ka fè sa, cheri. Oh, cheri, m ta vle pou fè sa. Kounye a menm pandan se tan nou wè la, m ta vle pou fè sa. Men m p ap gen kè non cheri, kòm se ou ki di m ap fè l. Non cheri, se mennaj mwen ye cheri. Men kòm se ou ki di m ap fè l, wi, mwen m p ap gen kè pou mwen pou m ap koupe l. Wi, m ap dakò, paske nou gen lontan nou pa wè. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ey yo, patizan! Yo! Prete m koulin ou. E sa w fè la? M al koupe l. Oh shit! Pou dat m ap tann John, poko ka jwenn John. Pou dat m di John m anvi koupe. Oh oh. John, pou dat m ap tann ou John, m di m anvi koupe. E sa pou fè koulin sa John? Pou m koupe cheri, ou te mande m koupe. Pou koupe m?